Ok, so m vle fè yon ti pale avèk nou byen kout jodi a. Se esansyèlman de yon bagay ke m obsève nan nou menm, se pozisyonman nou, se pozisyone nou pa rapò avèk kote nou ye Ozetazini. Mwen, jan m te ka ede nou konprann, se ke si w soti Ayiti, w ap di egzakteman nan ki depatman w soti, e evantyèlman w pral di nan ki vil kote w soti. Ou pa bezwen ap di m sot nan depatman de Lwès, fini se Pòtoprens m abite, eksetera. Men ou jis di w abite Pòtoprens. Se konsa tou, ou pa senpleman di w soti Ayiti, men ou pozisyone w ki kote egzakteman ou ye ann Ayiti. Se menm bagay la ki rive pou nou menm kote nou ye atravè Lèzetazini. Twòp moun ap di, lè w mande yo kote yo abite, yo di yo abite Florida. Donk, Florida se yon kote ki gwo, ou pa jis di w abite Florida, men ou di nan ki vil ou abite. Si w pa pè, si w pa ap kache. Bon, gen de moun ki pa menm vle moun konnen ke yo Ozetazini, m konprann bagay sa yo. Donk, lè w ap pale avèk yon moun, ou gen dwa di, m abite Fort Lauderdale, Florida. Miami, Florida. Port Saint Lucie, Florida. Fort Pierce, Florida. Jacksonville, Florida. Ou gen dwa di Fort Myers, Florida. Tampa, Florida. Ok, so ou jis di l konsa pou ou kapab jis, pou ou kapab pale, pou sitiye w kote w ye a. So, gen anpil moun k ap rantre, e moun yo, yo konnen se Texas mwen ye, yo di m, a, pastè, m Texas la la wi, sa w ka fè pou mwen? La ankò, fòk nou konprann. Texas, li fè 33 fwa Ayiti. Texas gwo anpil. Mwen menm, m abite nan dènye pwent Texas la. Yon kote yo rele El Paso. Gen yon kote ke nou kapab abitye tande, ke yo rele Dallas, Texas. Pou m ta kondi soti isi a El Paso pou m ale Dallas, si m p ap fè gwo vye vitès, l ap pran m 12 èdtan pou m rive nan machin. E m toujou anndan Texas la. Gen lòt kote nan Texas, nou konnen Houston, nou konnen San Antonio, nou konn tande pale de kote sa yo, yo lwen mwen tou. Gen de moun ki konn rantre la, se San Antonio yo bezwen ale, yo te konn bezwen ale kay yon pè, pè a te konn achte tikè pou yo, eksetera, y ale laba. Men, depi yo rive El Paso a la, yo panse se menm San Antonio a yo ye, kounye a y ap chache kay pè a, kay pè k ap peye tikè pou yo. Donk, fòk nou kòmanse, nou menm ki gentan rantre la, nou gentan genyen 6 mwa, 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, pa jis di nan eta kote nou abite a. Jis desann li, mete li nan zòn kote nou abite a. Twòp menm, wè mwen menm, m abite nan, m te di nou m abite nan dènye pwent Texas la. M abite yon kote yo rele El Paso. Menm anndan El Paso a, genyen 7 lokalite anndan El Paso a. Genyen sid, genyen lès, genyen kote yo rele vale yo, genyen wès. Yon pakèt zòn anndan El Paso a. Donk, menm lè m ta di m abite El Paso, kounye a moun gen ka mande w nan ki zòn nan El Paso a ke w abite, eksetera, eksetera. Se menm jan avèk Pòtoprens nou t ap pale talè a la, lè w di w Pòtoprens, men Pòtoprens lan, yo konn rele li zòn metwopolitèn de Pòtoprens, ki vle di gen yon pakèt lòt ti zòn ki la, gen yon pakèt lòt, sa n te ka rele ti lokalite. Dèlma, Petyonvil, gen anlè yo Kafoufèy, genyen wout Dèdal, gen chemen Dèdal, genyen Matisan yo, genyen Kafou, genyen Maryani, eksetera, eksetera. So, tout zòn sa yo, fòk ou ta lokalize w pou w di men ki kote egzakteman ke w abite. Konsa, si w kòmanse mete bagay sa yo an aplikasyon isit Ozetazini, gen yon konesans ke w ap genyen pou w pa pale an vag. Gen de moun k ap di y ap chache travay, e yo di mwen abite Iowa. Iowa, Iowa se yon gwo eta li ye. Gen de moun ki di, ah, m abite Columbus, I mean, n ap pale de Ohio kounye a. Yo di se Ohio yo ye. San ke Ohio a gen yon pakèt lòt ti vil, gen yon lòt seri de lòt ti lokalite. Anpil moun konnen se Indianapolis y abite, men nan eta n abite a se Indiana. Ou konprann? Gen lòt moun ki abite nan lòt zòn nan Indiana. Ou konprann? Donk, fòk nou kapab desann ni nan zòn nou ye yo. Si yon moun ap ede nou, pa egzanp, gen anpil moun ap ede chache travay. Men fòk ou kapab di nan ki vil kote w abite a, pou lè ke y ap ede w chache travay la, pou yo pa voye w al yon kote ki inèdtan, dezèdtan de kote w abite a. Tout bagay sa yo, yo enpòtan. Sa fè yo, sa antre nan kad konesans ou de kote w ye a, konesans ou de Lèzetazini, konesans ou an jeneral pou w pa pale an gwo. Gen anpil Ayisyen se an gwo yo pale, men nou menm ki rantre yo, ann kòmanse pale jan ke nou dwe pale. Ke Bondye beni chak grenn nan nou. Ke li ede nou konprann sa m ap bat m pataje avèk nou yo. Ke li ede nou konprann oryantasyon sa yo ke m ap fè avèk nou. Ke Bondye beni nou.